M salye tout Ayisyen ki pral gade live sa. Pase antanke yon ti jèn Ayisyen, so gen de bagay m ap swiv k ap pase Ayiti e gen de bagay m wè Ayisyen ap fè. Anfen, kounya m santi m santi antanke jèn, waw, m santi m pa kapab, m santi m ap toufe, m oblije fè yon ti pale tou. Malgre anpil moun pale e anyen pa mache. Men mwen menm m deside fè ti pale pase bagay yo fè m mal. Bagay yo touche m tou pase m se yon jèn ayisyen. M gon avni. M ta renmen byen viv tou pase Bondye pa kreye pèsonn pou mal viv sou latè. Men se lòm ki koz moun ap viv mal sou latè. Lè w gade byen, yon peyi, yon eleksyon pral fèt jis 2022. Yon peyi tou santi kaka, yon peyi tou sal, yon peyi gon vye edikasyon ladan l, yo mal ba nou edikasyon an. Yon peyi, m p ap di gen, Ayiti pa gen politisyen. Ayiti pa gen politisyen. Gon bann negosyatè, yon bann moun k ap negosye, yon bann vòlè, yon bann atoufè. Ou konprann? Epi pou m ap gade de ti jèn, de grenn ayisyen, ou konprann, k ap pwomote eleksyon 2022. Yon peyi pa ka nan eta sa. Yon peyi moun ap mouri grangou. Menm yon kafe moun leve le maten yo pa ka pran. Menm pat, m tande moun arive Ayiti yo pa ka achte pou yo bwose bouch yo ak bwòs. Yon peyi, jis 2022 yon eleksyon ap fèt, pou gentan wè yon ekip ti jèn, yon ekip bann moun ap pwomote eleksyon 2022. Kot peyi sa prale? Sa fè yo pa panse pou yo netwaye peyi a, pou yo chanje peyi a. Ou konprann? Pou yo kapab mete manje, ou konprann, kreye posibilite pou moun kapab manje, pou moun jwenn kouran. W ap gade eta yon peyi. M ap gade pou mwen, nan Amerik, kòm m vwayaje anpil nan Amerik Latin nan, la nan Amerik Latin nan, lè vakans, w ap gade lè vakans, w ap wè inivèsite, e anpil inivèsite nan Amerik Latin nan, lè yo bay vakans, w ap gade pou wè ti jèn yo, ou konprann, y al pran ti plezi yo tou, w ap gade wè ti jèn yo vin fè ti kòb nan keyi fwi, men Ayiti, nou inyore travay latè. Depi nan lekòl yo aprann nou inyore travay latè. Ou konprann? W ap gade pou wè ti jèn nan, nan Amerik Latin nan la, ou konprann? Lè vakans, l al fè ti kòb li, li chache yon ti travay, l al fè ti kòb li. Pou m kapab elaji sa m ap di a, lèzaprèmidi l al pran ti plezi l. Ayiti, 3 mwa vakans. Gaspiye ti jèn nan. Ti jèn nan menm yon ti kòb li pa ka al fè, li pa jwenn yon kote pou l al mete pou l al fè, pou l kapab aprann yon kou pandan 3 mwa vakans sa. M ap gade pou m wè ti jèn nan, nan Amerik Latin nan, li chache yon ti kote l al met jou, l al degaje l, li fè ti kòb li nan keyi fwi. Bondye ba nou latè a, li ba nou pye plant yo, poukisa n pa fè yo travay? M ap gade pou m wè jan yo travay latè, yo fè lagrikilti nan Amerik Latin nan, Lachili. M ap gade pou m wè jan yo fè plant yo travay, ou konprann, yo fè kòb. M mèt di konsa 50 pousan ekonomi peyi a repoze sou lagrikilti. Ayiti, Bondye ba nou plis fwi. M te kapab di si yo te ka fè anpil jaden mango, nou gen tout kalite de fwi, grenadya, nou te ka fè kòb lè vakans, ti jèn yo te ka al fè ti kòb yo ladann. Men depi nan lekòl, yo met nan tèt ti jèn yo travay latè, pou yo inyore l. Malgre ta genyen l, li pa t ap kapab. Anfen, m santi m bouke antanke yon jèn ayisyen lè m ap gade sa k ap pase Ayiti pou wè ti jèn nan, 90 pousan ti jèn lage nan kawach ap benyen nan tenten, men si peyi a te yon peyi òganize te gen ti travay, ou konprann, epòk 3 mwa vakans sa m kwè gen keyi mango, gen keyi sesi, yo te ka al fè ti kòb yo menm jan nan Lachili, m ap gade lè vakans, m gen yon ekip bann ti jèn byen avè yo lè vakans y al fè ti kòb yo nan keyi fwi, epi annapre lè lekòl ouvè, ou konprann, y achte sa yo gen bezwen. Ou konnen anpil, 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 anpil bagay k ap pase Ayiti se dyaspora yo k koz, pase dyaspora yo sponsorize sa k ap pase Ayiti a, ou konprann? Pase, se pa, pase m kapab di konsa, Ayiti, sa k kenbe Ayiti se dyaspora yo. Se dyaspora yo k kenbe Ayiti. Antre parantèz, m kapab di se dyaspora yo. Pase Leta ayisyen, gouvènman ayisyen pa fè anyen pou peyi a, yo pa fè anyen. Anfen, m wont. On moun yo te mèt t ap ba on moun tout bagay ki gen nan lemonn pou kapab prezidan Ayiti, si w se moun tout bon, si w gen konsyans moun, fò w ta wont pran l. Pase nèg yo vwayaje nan anpil peyi, yo wè kòman peyi òganize, yo wè sa k on peyi. Poukisa yo pa travay, yo pa travay pou yo kapab fè Ayiti gon amelyorasyon, nèg yo vwayaje. On moun fò wont wi pou ta pran on pòs, menm on pòs majistra, menm on pòs kazèk. Mwen menm yo te mèt ban m dè milya de dola m p ap pran l. Paske nan eta Ayiti a, nan nivo blasfèm Ayiti tonbe a, tout sòt. M ap gade menm legliz, nan kisa legliz tonbe, m ap gade kisa m tande on sèten de pwofèt ap di on moun, ap di on moun sa pou l al fè. Kot edikasyon peyi a? Kot edikasyon familyal yo? Kot edikasyon sosyal yo? Kounye a la moun vin pa gen sa k rele la honte de la société. Kot sa yo pase? Sa k plis tiye m nan yon eleksyon pral fèt jis 2022 pou nou gentan ap pwomote eleksyon 2022. Gad mizè, gad grangou k gen nan peyi a. Poukisa nou pa panse avèk mizè, avèk grangou? Epi yon bann chen ap swiv yo, ap swiv, ap pwomote Martelly eleksyon 2022. Si Martelly te renmen peyi a, eleksyon l t ap pwomote pou 2022. Eleksyon yo t ap gentan pwomote pou jis 2022, 2022 e pa demen l ye. Wi, se ta byen, ou gentan fè yon preparasyon pou 2022, men jan m wè n ap fè l la Ayiti, ap fè pwopagann avèk li, sa fè lèd, nou pa konn wont. Ayisyen vin chen, vin sanwont menm jan a Martelly. Nou pa konn wont, nou vin chen, nou vin sanwont. Ayisyen, tout a, yo vin gon santiman, m mèt vin rele Ayisyen gon santiman Martelly, yo vin gen santiman Martelly. Pase Martelly m wè li pa konn wont. Li pa gen santiman. Ayisyen vin gen santiman Martelly. Mèt di ay, depi yon moun ou yo ta di w gen santiman Martelly, fò w ta wont. Pase Martelly pa konn wont. Si Martelly te konn wont, e pa eleksyon 2022 li t ap met nan tèt pèp la. Pase li wè pèp la se yon pèp sòt. Majorite pèp la se yon pèp sòt, se yon pèp idyo. E pa eleksyon ki pral fèt jis 2022 li ta met nan tèt pèp la. Yo pa konn wont. M ap gade la, la Chili, nou gen yon anbasad iresponsab. Yon anbasad pou bay 25, anbasad, pou ki sa yon anbasad la? Yon anbasad la pou l kapab ede pèp li a ki nan yon peyi, ki pa ka al nan, ki pa ka al nan peyi pou l al fè yon papye, men yon anbasad li mande w 25 mil, 25 dola ameriken pou pran yon anprent. Epi menm papye a li pa ka fè ba ou. Ou k pou voye al fè papye a Ayiti e ankò pa raketè pou al legalize l ankò. Nèg yo kreye lavi moun, lavi moun mizerab. Anfen mesye, nou toufe pèp la twòp. Nou fè twòp atò. Bay pèp la yon ti souf. Yon anbasad la Chili. Pou anbasad sa li pat menm bezwen egziste. Poukisa yon anbasad nan yon peyi? Yon anbasad nan yon peyi li la pou l kapab ede w. Se sa w pa ka al fè nan peyi w pou w al fè l. Men nèg yo, sa vle di ke nèg yo pran 25 dola pou peye machin, si w pa viv nan kapital peyi Santiago pou peye machin, e pou al pran anprent 25 dola, lè fini pou peye yon kòb ankò, voye papye a pou al fè l Ayiti ba ou. E lè l rive Ayiti, menm fè l li pa ka fèt. Anbasad sa pa t bezwen egziste. M ap gade yon ekip bann ti jèn Ayiti, yo pa itil anyen. Plezi sèlman k nan lespri yo. M ap gade la men, m vin aprann anpil bagay pandan m vwayaje la. M wont, m wont antanke yon jèn ayisyen lè m ap gad sa k ap pase Ayiti, de jèn ayisyen, m wont. Gen anpil jèn vwayaje, yo wè sa k yon peyi, lè jèn, lè nan, e pa sèl Amerik Latin, nan tout peyi nan lemond, lè vakans, ti jèn yo al fè ti kòb, yo al fè ti bwas yo. Ayiti e plezi. 3 mwa plezi, m wont, chyet, bagay sa ban m kè plen. 3 mwa car wash, 3 mwa car wash epi de DJ ap pwomote, 3 mwa car wash. Pa gon, pa, m pa kwè gen 10% ti jèn ki gon kote yo t al met yon jou pou yo di, a 3 mwa vakans sa m te reyisi fè yon bagay. 3 mwa plezi, 3 mwa plezi. 3, la m ap gade m wè yo bay, menm 2 mwa vakans yo bay ti jèn nan, l al fè ti kòb. Men lezaprèmidi l al nan ti disko, l al pran ti plezi l. Men Ayiti pa gen okenn posibilite. Wi, se byen fò w al pran ti plezi w pou destrese w, pou bay sèvo a, ou konprann, yon ti bagay, yon ti ekilib. Men, jèn yo pa gen yon revandikasyon nou ka fè pou n di kreye yon ti dyòb. Ou konprann? M ap gade la, fwi Bondye bay moun yo latè, li bay moun yo dlo, jan yo òganize yo pou yo travay dlo, yo travay latè. Ayiti nou di konsa, o se pwofesi k ap akonpli. E pa okenn pwofesi k ap akonpli. Parese, Ayisyen se pèp ki pi parese sou latè. M te di Ayisyen se pèp ki renmen travay. Men menm pandan m vwayaje a m vin wè Ayisyen se pèp ki plis parese sou latè. Ayisyen se pèp ki plis parese, ki plis konplekse sou latè. Bondye ba nou pye bra, li ba nou plant lan pou nou travay. Men Bondye gen pou l jije Ayisyen pi di sou latè. Paske Bondye ba nou anpil fwi, nou te ka fè kòb. Men m gade isi a, mesye, jan peyi a antre dè milya de dola nan fwi Bondye k ba yo fwi a, yo travay fwi a. M ap gade yon sèl jaden, Chili ka fè Pòtoprens, ka fè yon pwovens Ayiti, yon sèl jaden Chili. M ap gade jan yo fè fwi yo, jan yo plante yo an liy. Ou konprann? On nèg ki di l aprann agwonomi, men menm sa m konnen nan agrikilti isit, yon nèg ki, san m pa etidye agwonomi, yon nèg ki etidye agwonomi Ayiti, li pa konnen yo. Ou konprann? Menm nèg la ki etidye agwonomi an, yo fè l wont travay latè. Poukisa? Bondye ba nou anpil fwi. Ayiti avèk tout fwi sa yo n genyen an, si n t ap travay latè, nou t ap plante yo, fè de liy jaden, peyi a t ap antre anpil kòb lè vakans. Ti jèn nan e pa nan kawach li ta pral griyen mouda l, griyen dan l non. Li ta pral fè kòb lè vakans, lèzaprèmidi ak kòb sa l fè a, li ta pral pran ti plezi l, DJ a t ap fè plis kòb, atis k ap fè l gouye a, k ap fè l vide dlo nan dèyè l la, atis la t ap fè plis kòb. Ou konprann? Bann salòp, bann kochon, bann sanwont, bann santiman Mateli. Si n te gen santiman e pa eleksyon nou t ap pote. Frè Kap te pote yon bèl mesay avre men m pot ti mesay mwen an malgre mesay yo yo pase nan zòrèy dwat, yo soti nan zòrèy goch paske ayisyen se yon bann ayisyen yo ye. Men m toujou di sa, se gen 2 solisyon pou Ayiti chanje. Premye solisyon an se gon se gon yon gouvènè. Gouvènè a Ayiti, ayisyen paske ayisyen pa moun, nou pi mal ke animal. Yo pa met ayisyen nan okenn bwat leta, nan okenn plas nan gouvènman. Pou ayisyen la sèlman pou travay. Epi yon gouvènè, gouvènè a l ap okipe yon plas, ou konprann, nan edikasyon, plas nan tout bagay. Pa kite ayisyen gen plas nan anyen, nan anyen ditou. Se sèl sa k pou ka. Sa e premyè opsyon men menm mwen menm wi, daprè ideyoloji pa m pou Ayiti sa chanje. Dezyèm opsyon an, se pou nasyon sa, menm men menm k ap pale a, se pou tout ayisyen ta detwi sou latè. Tankou menm jan e tòti, e pa tòti non, ki jan bèt sa rele ankò, dinozò detwi nan lemond. Fò tout ayisyen ta detwi. Ou konprann? Paske ayisyen nenpòt sa l fè l ta renmen prezidan. E premye peyi m wè nenpòt sa moun nan fè, moun nan nenpòt ti tenten l fè, li ta vle prezidan, li ta vle, tout chantè, tout atis ta vle senatè, ta vle prezidan. Tout tenten, ou konprann? Tout moun, m ap gad Johnson Napoléon, m vin pa fyè de misye, m vin rayi misye kounya. Johnson Napoléon ki gentan gen foli prezidan. Ti sa nèg la fè a, m wont, m te panse misye yon moun serye wi. Bon, m ale, m ta di plis, si m ale, m kite nou la. Si mesaj, si nou gen konsyans, si nou vle imen, mesaj sa a chanje nou. M ale.